Imajine w ou gen yon rad, ou gen yon bèl chemiz pa egzanp oubyen yon bèl mayo, gade, lè w mete mayo sa oubyen lè w met chemiz sa se payèt w ap voye. Epi sa rive w achte yon dewodoran kareman l gate l ba ou, li make anba bwa rad la, swa l rete tou blanch oubyen l rete tou jòn. Nan videyo jodi an, m ap moutre w kòman w kapab rezoud pwoblèm sa. M ap moutre w yon resèt trè fasil pou w retire kras dezodoran anba rad ou. Ann ale, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon bò sitwon, si se yon sèl rad, mwen kòm se yon sèl la m ap moutre nou, ou kapab bezwen plizyè, sa pral depan si w gen plizyè rad. W ap bezwen bikabonat. W ap bezwen dlo cho, w ap mete dlo a sou dife oubyen nan mikwo-ond, sa pral depann de ou menm. Kisa m ap fè, mwen pran bikabonat la, mwen lage l sou pati anba bwa kote ki, kote dewodoran an gate rad la ban mwen an. Defwa li rete tou blanch, ou lave l, ou savonnen l, ou ba l fab, ou ba l likid, li rete tenp la, li pa vle soti. La mwen pase bikabonat la, apre sa mwen mete sitwon an sou li, m ap kite l poze pou omwen 15 minit. Apre sa, kisa m ap fè? M ap pran yon resipyan, mwen gentan mete nan lòt bò a, kounye a m vire pou m pran lòt anba ponyèt la. Mwen mete bikabonat, epi m mete sitwon an. Kounye a m fin kite l tranpe, kisa m fè? Kounye a mwen pran yon kivèt, epi mwen mete rad mwen an ladann, epi m ap vide dlo cho a sou li pou l kapab tranpe pou 1 è de tan. Sonje ke nan kòmansman videyo a m te di nou, li kapab rad blan, li kapab yon rad koulè. Mwen menm mwen gen yon rad koulè, men si se yon rad blan, w ap kite l fè menm nonb de tan, w ap fè menm bagay la, li pa gen anyen ki chanje, w ap sèlman pran bikabonat la, w ap mete l sou li, w ap kite l tranpe, apre sa w ap mete dlo cho a pou l tranpe pou yon nonb de tan. Epi kisa m fè, kòm rad mwen an se yon rad nwa, mwen menm mwen mete likid pou m kapab lave l. M ap sèlman met, mwen mete likid la epi m pral fwote l. Li pa gen anyen ki konplike ladan l, se trè senp, se trè trè senp, sèlman fè sa m di w fè a epi w ap jwenn rezilta. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la e konsa w ap toujou kapab resevwa chak videyo ke nou poste. Gen anpil moun ki pral gen dout èske ou kapab rense l avèk dlo frèt. Wi, ou kapab rense l avèk dlo frèt nòmal si se yon rad blan. W ap sèlman lave l ansanm avèk savon. Nou tout konn lave deja, sa vle di gen de bagay m pa bezwen di nou. Jan m di an, w ap sèlman rense l ansanm avèk dlo frèt, apre sa ou mete li nan solèy. Depi w fin lave l, w ap deja wè rezilta anvan ke li sèch. Se trè senp, trè rapid. Pa bliye, kite yon kòmantè, di m ki kote w ap gade videyo sa, di m ki videyo ke w ta renmen m pote pou ou san grate tèt, n ap pote sa w mande a. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, mwen deja montre nou rezilta. N a wè nan yon lòt videyo, bizou, bye!